lannwit tou, men mwen pa fòse moute, mwen, m t ap fè misye tounen bak. M t ap aranje m, m bay misye yon tèt pawòl, m voye l tounen. Hey chéri. Baby. Vin ba nou silvouplè. Men mwen chéri. Wi chéri, ban mwen 400 dola nan kòb mwen te baw klinik la. Oh 400 dola? Salut, salut. Men li chéri. An pasan tou, se mennaj mwen wi m t ap pale w la. Wi, se mennaj li m ye. Lè di mennaj la, sètadi nou se kòmsi fanm a nonm paske n ap viv menm kote, tankou jan mari a madanm ap viv, ou konprann? Mwen menm yo rele m kòk letan chofe. Mwen se Manouchka. Wi, oke Manouchka. Cheri, ou pa di ou ta pral yon kote? Wi, m pral lakay la. Dat sa cheri, ou pa janm deplase cheri. M pral lakay la, m ap tann ou kounya tande bebe. Eben oke, m ap vini talè. Dakò cheri. I love you, I love you. I love you too cheri. Dizòs tou. Lè cheve a fini wap fè foto. Madam, eskize, bonswa. Bonswa. Eskize madam, silvouplè, ou ka fon ti edem silvouplè. Se pèdi m pèdi. M pèdi, m pa konn wout lakay mwen. Silvouplè, Bondye ta beni w, fon ti èd mwa non silvouplè. Men ki kote w rete? Eskize m ap di w wi, Alameda. Ah ok bon m di w, w ap sòti deyò a, epi w ap monte, w ap pran premye ponp gazolin ou rankontre a, depi w rive la w ap konn kay ou di e lòt bò w rete. Wi. Depi w rive w ap konn kay ou. Ou di m soti deyò nèt tou dwat? Wi, anhan, tou dwat epi w monte. Wi. Men ou pa ta ka fon ti ale avè m silvouplè? Non, m p ap kapab non. Ale avè m non silvouplè. Ale avè m non silvouplè. Non, men sa m ap fè, m ap ba w nimewo telefòn mwen. Epi, si w wè w pa rankontre kay la, mwen menm m a ba w plis enfòmasyon. Depi m pa rankontre kay la, m ka rele w. Si toutfwa m rele w, m pa jwenn ou, m ka ba w yon apèl oubyen m call ou? Wi, pa gen pwoblèm. Dakò. Fon ti ale avè m non, Bondye t ap beni w wi. Ay non, dezole, m p ap kapab. Ok. Mete nimewo a mwen pito. Ok. Ok, mèsi anpil wi. Dakò. Eskize, ou sajès ou anpil wi. Pa gen pwoblèm. E ou menm sa w fè la? Eskize wi madam. Talè, kòman fè vin jwenn w ap pale avèk dam sa? Se pèdi m pèdi cheri, m pa konn ki kote pou m fè. M pèdi, m lage nan lari, m pa konn kote pou m fè. Valè fwa n ap pede sòti la, ou pa ka sonje kay sa la menm? Fòk ou ateri jiske la? Ou pa t montre m kote pou m fè bebe. Bon, si se pa dam sa la m mouri wi cheri. E li ki endike m kote pou m fè wi bebe. Èske w fè yon pa? Hein? Ann ale mwen. Bon sa l gentan gen la? Fon kòb ka voye. Ah, kòb la kouzin mwen. Reina, kòman w ye kouzin? Ah, sa k pase kouzen? Anfòm wi, gen aktivite w ye. Afè kòb m ap regle la konsa la, afè kòb yon papye m bezwen sòti sou òdinatè a la. E kouman kouzen m ye? Li byen wi, ou konnen. Ok, bon bagay. Kouzen. Enhen. Kouzen. Pale avè m non. M konnen w te konn al fè spò, ou pa al fè spò ankò? M al fè spò, prèske yon 2 fwa pa semèn, 3 fwa. Gen de pafwa lè m gen tan. Ah, m bezwen pou kouzen w al fè yon ti spò pou l ka pran yon ti pwa, pou l ka gen yon ti bibit, yon ti pekto yo, ou konprann? Bon bagay, m ap ede misye. Misye Ou ka mennen li pou mwen? M ap mennen misye pou ou, mennen l ban mwen, mennen misye ban mwen. Eben ok, m vle pou l ale pi souvan, m pa vle pou li ale tankou mwen fè avè w, fò l ale pi souvan. Ah enben pa gen pwoblèm, ou konnen mwen m pa tèlman gen tan, gen dwa fwa m nan peristil la pa gen tan, pitit fi mwen, ou konn bagay yo, e lè m gen tan konsa m al fè spò, men m ap mennen misye pou m ap ankouraje l, mennen kouzen an kote m. Eben ok. Ok, pa gen pwoblèm. Ale kanmenm non, n ap pale. Enben ok kouzin, ok. Wa mennen li, wa pase avè l. Ok. Bon ok, bye bye. An m fini a sa la. Ok. M al rezoud moun. M al rezoud moun yo. Men kouzen cheri, men kouzen. Kòman nou ye, kòman nou ye? Kòman nou ye? Kouzen. Kouzen, sa k ap fèt, sa k ap fèt kouzen? Nèg anfòm nan pou konnen ti glas. Bon, gwo nèg papa. A poze. Kouzen, wè bagay ou yo, bagay lisans lan, e bagay sa m ap regle la. Nan semèn nan la m ap ba w lisans. M prèske bon. Ou prèske bon. Prèske yes. M ap voye w anlè. Enben pou spò a nou pase la. M tande m pral fè espò. Oh, pou spò, ou konnen m te gen yon randevou a yon moun la, e sòt, moun manke pa jwenn mwen la. Moun manke pa jwenn mwen la, e sòti m ta pral sòti la, men sa k pase, m ap mennen w nan spò a la, ou ka pran yon ti tan avè m. E demen si Dye vle pou vin bonè tou, m ap jere w. M ap fè w gwo nèg, wi. Nou prale prèske chak jou. Wi, m ap fè w, wè ponyèt ou, l ap vin menm jan avè m. Menm jan avè w wi? Wi. M panse se malad malad ki fè l anfle konsa. Non monchè, spò m fè, m fè spò. Enben kouzen fò, fò, mete w menm jan avè m tou, yo di m mete m tankou foutbolè. M ap jere w. Wè la, wè isit la. Wi ben fè foutbolè pou nou. Non, li byen abiye, li byen abiye pou spò a, kouzen. Enben al prepare w, al prepare w kouzen. Enben pa gen pwoblèm. E m ta pral sòti la, m gon bagay m pral fè la, m ap oblije kite l. Pase ou konnen ti zanmi m nan. Wi moun sa ou konnen li gon moun mouri pase m gen kèk bagay m ap pote ba yo la men pita m ap pase pote l m pral jere l. Enben pa gen pwoblèm. Di bonè. Nou mèt tann mwen la, nou mèt tann mwen la. Cheri, an poko. Lestomak nou pa menm gwosè a lestomak misye. Non ou pa menm gwosè ansanm avè m men w ap gen yon fòm nòmal. Bon, granm maten sa misye gentan ap banm manti cheri di m yon pwent li pa menm gwosè avè m. Ebyen wi w ap gen ponyèt men sof ke li menm li gentan gwo zo tankou nan se ti gwo epi M ap gen gwo ponyèt wi m ap gen pwent ebyen sa e pa pwent li ye. Gad kòman nèg fre mesye. N ale kouzen, n ale. Nan fèt ou prale kouzen. Non, nou pral fè spò, nou pral met gwo nèg sou. Misye tankou Messi. Non, n ale, n ale, n ale, n ale. Kouzen. M pral kòmanse gwo nèg mwen la kouzen. Ah ok m ap ede rele l li pa pran telefòn nan ok tout fwa se konsa bon m al lakay li. Baz, baz. E m ap vini wi. M gentan fini deja, m ap vini m nan wout, m nan wout m pral ale la. Enben ok, enben ok, pa gen pwoblèm. M ap vini, m ap vini kounya. Ya. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm, ou menm? Ah mwen la m poze. Silvouplè, Reina pa la? Reina? Oh li pa la pou kounya non, ou te bezwen l? Wi m te bezwen. M te bezwen fè yon ti bagay sou mari m. M kapab wè l? Se mari m mèt pale avè m paske l pa la. Ah ok. Ebyen, m byen kontan m jwenn ou la. Kòm ou se mari l e se ke m te gen yon kondisyon avèk Reina. Reina konnen kòman bagay yo ye, kòman aktivite yo ye. Mèt fout sa pase la, fout sa pase la, konvèsasyon sa enpòtan. Wi, bon, kòm ou di m se mari l ou ye, m panse m ka pale ansanm avè w. Wi, ou ka pale avè m. Ok, se yon kòb m te prete Reina. E ke m te prete l kòb la, men l te gen yon kondisyon. Li te di m, li te vin lakay mwen, li te mande m prete yon kòb pou m te, yon kòb pou m te voye pou manman m Ayiti. Mwen prete l kòb la paske l apèn yon fi, se tout fi. Li te di m l ap fè m vin kòb la nan 15 jou, 15 jou an pase, m pa janm wè l. Mwen rele l nan telefòn, m pa jwenn li. Okontrè, se kote l mwen te vin la, m byen kwaze ansanm avè l, kòm m di m se mari l. M panse ke w ka pale ansanm avè l pou mwen, mwen menm pou m ka jwenn kòb la paske Reina konnen kòman bagay yo ye e m bezwen kòb la pou m voye bay manman m. Fò m ta kapab jwenn li, men kòm se mari l ou ye, m panse w ka pale avè l pou mwen. Enben oke, bon. Rele ou pa jwenn li an, se ka petèt e pa fòt li, paske dèfwa ou konnen nan ti aktivite, bagay sa yo, li ka pa wè apèl la. Men, m ap eseye pale ansanm avè l. Tande, m ap pale avè l pou w kapab jwenn kòb la, paske si w te prete l kòb la, lè a pase, fòk ou kapab jwenn kòb la. Sa vle di ou pa bezwen fache, m ap pale avè l, tande. Ebyen pa gen pwoblèm. E bon, m konseye w fè sa pou mwen wi silvouplè. Dakò, m ap fè sa, pa de pwoblèm cheri. Ebyen ok. Dakò? Ebyen Ok, ou pa bezwen enkyete w, m ap pale avè l, w ap jwenn kòb la, tande. Ebyen pa gen pwoblèm, mèsi wi. Dakò, mèsi anpil paske w te prete m kòb la, tande. Pa gen pwoblèm. Non, non, mwen, pa okipe w, baz, pa okipe w. Demen si Dye vle tout bagay ap oke a 9 è di maten, baz. Yo, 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 men mwen papa. Talè, talè, m ap rele w talè, baz, m ap rele w, m ap rele w. Mwen se mwen, m ap rele la, wi. Oh, kòk la. Sa k gen la, frè m? Sa k gen? Nou la n ap gad sa n ka fè, baz. Sa k ap fèt menm? Chè, poze w la, menn, men lapli ap tonbe, menn. Chè, e pa ti lapli mwen k ap fèt la non, menn. Monchè, sa w konnen k pase, papa, menn? Ou konnen menn, madanm mwen papa menn, l ap fè yon pakèt sakrifis mwen la papa. Gon ti dam li te prete yon kòb nan men menn. Pandan m ap vin kote w la la baz, m ti kwaze ti dam nan menn. Manke yo manke arete m la papa. Sa m te di w? Kisa m te di w lè m te chita sou palke a m t ap pale avanyè? Ou te di menn bagay fanm ap prete kòb sa menn li pa bon menn. Sa m pa di w, m pa di w degaje w retire kò w, jete kò w chache yon fanm ki tou gen kòb. Pandan w ap di sa baz, ou wè nan spò a. Ou konnen m manzè wè m te nan spò, m te nan spò. Pa ranse, pa ranse monchè. Kounye a la sa k vin pase la, m wè ti dam nan spò a. Monchè l ap fè spò, l ap gade m, m ap gade l. Bèl timoun. Pa di m nou gentan. Non, m pa konn sa pou m di l. Epitou kouzen manzè a la, sa m te ka fè baz? Oh, men ou sispèk manzè gen yon ti bagay. Li gen yon ti je mwen paske l ap fè spò l ap plede gade m. Bon sa k pi rèd la, li manke tonbe nan gade m. Ou pa pou al leve l? Oh. Ah, m konnen w ap fè erè, m konnen w ap fè erè. E powèt m ye, powèt m ye, ou konnen m gen pawòl. Men kounye a la menn, m pa konn sa pou m fè baz. Men moun ap kòmanse ap mache dèyè kòb nan men madanm mwen. Kounye a kisa pou m fè baz? Baz, sa pou w fè, kòm ou di ou wè ti fanm nan spò a menn, ou pa pral nan spò apremidi an? Monchè non, demen si vle m prale. Men sa gen machin wi. Li gen machin? Wi. Li gen machin tout bagay li wi frè m. Monchè w ap pèdi tan menn, ou nan erè baz. Fanm nan tou gen machin ou l ap vin fè spò ti bagay sa yo, degaje w antre sou fanm nan wi menn. Degaje w antre sou li baz. M pa konn kijan w pral fè men degaje w antre sou li epi retire kò w nan afè vye fanm k ap mache prete kòb sa baz. Gad sa k rive la. Se yon wout ou pran la a wi. W ap soti byen pwòp, fanm nan vin reklame afè kòb lakay ou. Imajine w si m t avèk yon zanmi m monchè. Si w t avèk yon fanm ki te tou gen kòb, imajine w baz. Si w t avèk yon zanmi w la ki te bay sa, ou t ap tou pran wont. Imajine w si w gen fanm sa ki tou gen kòb baz, lè m bay w 500 dola, 600 dola, w ap pote m li rapid wi menn. Men vye fanm sa la menn, èske si m di w ban m 100 dola ou pa ka ban mwen? Pa pale ankò, mwen zafè fanm sa tou bon mwen menm m pral, non pandan m ap di sa m pa pral ni kite l konsa. M ap gade mwen èske m dwe kite l, èske m dwe pa kite l. Baz. Paske ou konnen fò pa engra tou. Baz, pa gen èske w dwe kite, èske w pa dwe kite. Fanm nan gen kòb l ap mache prete pou l okipe w. Dayè fanm sa w di ki tou gen machin la baz, chache konnen èske machin nan pou li, èske gen kay pa l, èske l ap byen viv nan Sendomeng, e sa tout nèg gen bezwen baz. Ebyen ou fin pale. Sa tout nèg gen bezwen. Ou fin pale baz. Ebyen sa k pase menm, mwen l ap tonbe, epi ou konn manzè tou li se yon fanm ki vrèman renmen jalouzi, ki renmen fè jalouzi tou. Sa ki fè, ou konn lè di m konsa, ebyen se li ki nan spò avè m tou. Ou pa nan spò a? Yeah, paske kouzen manzè a pap la, se ou menm ki pral nan spò avè m. Tande? Pa gen pwoblèm. Lapli ap tonbe, antre lakay ou menm. Ya, men tèt frèt, m antre lakay. Ya, respè. Chita la, fè kòmsi w te lakay ou, m al dèyè konvèsasyon. Ya. Men komès yo, papa. Oh, apa son gwo sachè? Gwo sachè, gen komès. Mezanmi, gen klozur tou. Wi, bagay bèl. Men bèf yo. Waw, gen bagay, gen bagay wi. Gen bagay. Sèlman pitit, konsèy m ka ba ou, pa vann kredi, jere tèt ou pou pa fè lajan. Cheve imen. Wi, cheve imen. Sèlman, pou pa fè lajan, pou pa fè. Ebyen ok pitit, m ap rete non sè mwen. Paske m kite mesye a nan kay la pou kont li. An pasan, kòman menaj la ye? Li byen ka chanje, li ka l ap bouje. Ap fè bagay li bonè pou mwen. Dakò. Ebyen ok madanm. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm non, se m ap rete w vre. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Oh, ebyen, sòti ou pa sòti la? Wi madanm, kòman w ye la? M trè byen, gad sòti ou menm. Mwen byen cheri. Antouka, ou pa pral achte cheve nan men lòt moun ankò, apa de cheve Rina. Pa bon, machann cheve w ye kounya? Wi pitit, ou oblije degaje m wi. Ebyen pa gen pwoblèm non cheri. Ebyen banm di w, ou gen klozir? Wi. Ebyen cheri m byen bezwen pake, ansanm avèk yon pake pen. Se 210 kilo, pa vre? Ahan, Ok. Pa gen pwoblèm. E se konbyen menm pake? Sa se yon 18. Ansanm avèk yon pake 16 goud. Ti twa e? Ok, sa va. Ebyen ok, pa gen pwoblèm cheri. Ou fè konbyen? Sa fè 100 dola wi. Ah ok cheri, pa gen pwoblèm bòbòt. Paske se ou menm, paske kòm yon lòt bagay m te pral frape l, wè m fè tout moun. Antouka mèsi pitit. Se premye kliyan m ap toujou fè bèl. Non ou konnen cheri depi se ou menm fò m jere w. Ou konnen fò m beni komès la konprann. Pa gen pwoblèm cheri. Ah mèsi anpil cheri. Kontinye pran cheve pou mwen. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Depi zanmi w bezwen kontakte Reina. M ap fè w konnen cheri. Ok cheri. Ebyen ok so kòm w ap sòti an nou sòti? Non, bon m al depoze sa lè m sòti. Ebyen ok dakò. Ok cheri. Mèsi. kòmanse fè lajan pou cheve sa a. Kounye a m pral regle afè mari m. Oh my God. Epi an pasan, m tande w ap pale de mari, kòman mari w? Mari mwen, m pa sonje, ou konnen. Franchman, li yon ti jan mèg, m voye li ale, an nou desann, m voye li ale nan spò. Ebyen, w gen kòb? Non, ou konnen, m ap degaje mwen. Pitit, dat m pa wè w, ki bon vant mennen w la? On news m gen pou m ba w. Mati. An chita, an chita. Chita pitit. Madanm, ban mwen. Cheri banm diw kote w ye la cheri kote w ye la dat sa w dim wap vini ou dim wap vini depi tann dat sa epi w pa janm vini humm antouka cheri map tann ou ok bebe map tann ou cheri mwen map rele w m paka jwenn ou m kite mesaj sa pou ou cheri. Cheri banm diw kote w ye la cheri kote w ye la dat sa w dim wap vini ou. Antouka, bagay nan nèg Ayiti, bagay nèg Ayiti, moun sa yo, yo pa la pou fè w fè ekonomi, se rekile yo rekile w, ou wè sa k te rive m, se rale yo rale pou yo mete atè, moun sa yo pa bon, moun sa yo pa bon, paske e la pou pran w moun, omwen moun nan gentan konn sistèm peyi an, li konn leve maten an. Ou pa konprann sa m di w lan, li konn mizè peyi an. Lè w al pran moun la, w al reedike moun sa, se yon pwoblèm moun sa ye. Moun sa rann yon kansè wi menn. Antouka, m p ap tou sa pou w fè tankou m di w nan nwit lan ou pou kò w, ou konprann. M pa konn mizè w nan nwit ou, men mwen m avè w si m te mwen, m t ap fè misye tounen bak. M t ap aranje m, m bay misye yon kèk pawòl m voye l tounen.